te pran kòmansman desanm ak tripòs. Ak God la m te pran finisman ak tout fòs pou m te antre nan kòmansman ane a ak tristès. Nan finisman ane a kriz kolera met pye ak vitès. Nou andire pwoblèm plis pase zoranj ki gen zès. Fòk nou rele Kris vit pou n pa tonbe ak feblès. Li lè li tan pou gouvènman pran chay nou an fòs. Se pa chita gade m nan zye pou n mezire m tankou glòs. Mezire m tankou glòs. Se a se ta, nou bouke pran kou nan men nou leve vwa n devan deja konnen pèp la pa padone. Oh, poukisa w ban m kalòt sa, Keisha? Ou ase frekan ou menm. W ap pale avè m, m pa menm reponn ou, ou gentan mache di moun ou kouche m bò yon rivyè dlo. M pa kwè w ka fè yon bagay konsa. Mwen menm, mwen menm ki fè yon bagay konsa? Wi, ou menm ki fè l menm. Kiyès ki di w bagay sa? Mwen menm ki t ap janm fè yon bagay konsa? Moun ou konnen w di sa? Jamè m pa fè yon bagay konsa non cheri. Ou panse m t ap janm fè yon bagay konsa? Si w pa t di moun sa, kòman yo t ap fè konnen? Oupsis. Oupsis. Jwe piyon. Nou ka jwe piyon. Ah, m pa renmen jwe san kòb la menm non. Menm si baz nou ye men fò n boule lajan nou. Bon baz, e kè m ap pran. Pase kòb mwen m te ba w kenbe a, chonje w reprann. M pa jwe pou li. Ki kòb misye chonje la? Ah, ou fè w vin ak kòb menn pou n jwe, pou n jwe vèt la menn. Li mèt e baz nou ye se vre men m renmen jwe ak kòb. E mafya w ye. Fò n boule kòb, fò n boule kòb la. Men rale yon bagay. Pa ka rete w ap sere menn. Rale yon bagay. Waw. M pa fè yon bagay konsa. Ou si sa? Wi. M pa t ap janm fè yon krim konsa. Pou yon moun m renmen epi m ta pral mache sal non nan yon lari. Apre de jodi piga w janm kanpe m sou wout mwen ankò. Vakabon kote w ye. Piga w janm fè m bagay sa ankò tande. Kèt, David ki fè m bagay sa mesye. Mesye oo, nan kisa m pran la a menm? Gade sa nèg la fè m antanke bon zanmi m, m fè l konfyans, m di l yon bagay konsa epi men ki jan l blo m. Gen bagay atè a wi la. Pran domino, pran domino, pran domino. Pran domino, brase domino. Oh Bondye! David, ou menm ki fè m travay sa a. Kounye a, e gwòg ou mete ki vi prefere m. David, ou fè plimen m ale kite m vre David. Ayy! Kedlove! Kedlove! Oh pitit, jan m te bezwen w. Pitit, m gen zen pou ou pitit. Avan yè David pote yon foto ban mwen pitit mwen. Li pè Leyon avèk yon fanm. Si w wè pitit bouch nan bouch yo ap bo. Bagay malè nèt. Mwen m kite kay la lontan sa cheri. M gentan kite e m pap tounen. M pap tounen vre. M kite kay la. Ah, ou kite pou al tripotay sa vin ba ou kite kay la? Non, sa pa nenpòt tripotay. Sa pa tripotay non baz. Sa se bon bagay serye li. M kite kay la ba li cheri. M kite l nan kay li pran Ou si ti dam nan avè Leon voye foto ban nou ah, sa pa ka. Bon moun yo ap bo yo pa ansanm. Imajine w premye fwa e mwen li te pote kòm kouzin pè Leon. Ah, sa pa tripotay, sa yon bagay serye li ye paske vrèman vre li moutre m pè Leon avèk yon fanm. Byen petèt li ka te pote ou menm, men sa se vrèman, sa se siman se pè Leon avèk yon fi k ap bo. Konsa tou David ap mache fè tout tripotay konsa nan sou tout moun. Men mwen l fè m yon bagay tou. Sa l fè w la? On ti patnè mwen jwenn k ap pale avè m. M tande li wè m ap pase l sot rele m, li di m konsa ti patnè a di li sot kouche m bò rivyè a pitit. Kisa? On ti patnè m tande k rele Angie. Hehe, ebyen David la menm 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 se sa l ap mache. M pa kwè e vre non ti. Paske mwen menm sa l di m nan mwen menm li verite. Paske jan l moutre m li menm avèk pè Leyon an sa yo pa ka pa de moun ki renmen. Paul a di petèt gen dwa e tripotay men pa tripotay. Mwen m kwè ladan l cheri. M asire a 100 pou 100. Bon m tèlman kwè ladan l m kite kay la. Ou pa ka kite kay la konsa non. Non, m gentan kite l deja cheri m pap retou. E m pa gen anyen k ap fè m retounen lòt bò. Fò retounen a mari w pa ka tande moun k ap vin mete deziyon antre nou de a. Ah, pitit mwen si w wè sa mwen m gentan fini deja. Ebyen m pa rete non mwen, m ale wi. Paske yon kote m prale la, m pap rete. M ap ale. Fò m chache bon sans mwen met sou mwen pou m rankontre ak David. Pou wè si m ap resitiye David, paske David fè m twòp atò. Ja kounye a Ketlove ale, m pap plimen ankò non. Ketlove! Ou wè nan kisa David mete m? Li mete m nan plimen boutèy. Oh Bondye! Ketlove, ou kite m nan plimen boutèy la vre Ketlove. Piyon! Piyon! Mezanmi, kote ti gason sa a pran? Madanm nan kite kay la, Piyon menm menm, m pa konn kote l pran. Si se kay la l kite oubyen ki kote l fè. Oh, Pè Leyon. Se pa boutèy nan men w, Pè Leyon, Oh, Mè Fefe, kòman gason ye? Mwen anfòm, wi, Pè Leyon. Mè Fefe, Sa k fè w ap bwè konsa, Pè Leyon? Mè Fefe, te m mande chèz. Piyon! Pè Ti. Al pran chèz pou Black Fefe. Ok. Monchè, Black Fefe gason. Pè Leyon, poukisa w ap bwè konsa, Pè Leyon? Black Fefe. Non, m pa bwè, m pa bwè alkòl non, Pè Leyon, m pa bwè alkòl. Ou pa bwè alkòl, Black Fefe? Non, Pè Leyon. Black Fefe, si w ta wè sa k pase. Ou konnen madanm nan kite kay la, Black Fefe. Men kounye a Black Fefe, madanm nan kite kay la, madanm nan kite m nan plimen boutèy. Monchè, sa k te pase deja, Black Fefe? Pè Leyon, menm lè madanm nan kite w Pè Leyon, ou pa ta ka nan ap tonbe bwè, bwè kleren, bwè kleren konsa Pè Leyon. Ebyen Black Fefe se li k lavi m kounye a, e li m ap plimen, e sou li m gen espwa wi Black Fefe. Bon ki feeling ou jwenn nan nan afè boutèy sa? Ki feeling w ap di w ap plimen boutèy, ki feeling ou jwenn nan bagay sa Pè Leyon? Monchè Black Fefe, mwen k ta pou di w, aprè madanm nan fin ale a, se la tout espwa m ye. M vire bò isit, li menm ki ban m fòs. Black Fefe bagay yo terib. Black Fefe an menm tan, te m voye pou yon ti ji pou ou Black Fefe paske w pa bwè alkòl. Li t ap bon wi, solèy la cho Pè Leyon, li t ap bon vre. Piyon! Pè Ti. Vyen m pale w. Antre anndan an, al pran yon ti ji pou Black Fefe, Piyon. Woy, gad yon chans. Se pa ji papa m voye m dèyè bay misye la. Woy, jan misye ap mache pot tripotay, chak sa l wè pou l vin di, l vin di. Jodi a m ap resi jwenn avè l. Ak bèl bagay. Mèsi anpil, wi, pitit gason. Pa gen pwoblèm. Papa, m al wè bèt yo, wi. Degaje w, piyon. Ok. W a mize. Ay, li anfòm wi pè. Kisa k fè la ou fè la? Ah cheri, ou bèl timoun tankou w, bèl ti marabou tankou w, pa gen nèg ki fè pa renmen w non. Bay jan w briye la menn, tout moun ki nan fènwa ta renmen gen w menn. Nou menm gason ayisyen nou gen yon pwoblèm nan nou menm depi nou on fi nou toujou bezwen sou koze. Jan solèy sa pike a la, m pa ka konprann poukisa w kanpe m nan wout mwen la, jan m prese. M pa sèmante m pa pran yon gason ayisyen non. Paske gason ayisyen gen yon pwoblèm nan yo menm anvan yo kouche yon fi tout peyi a gentan konnen. Mwen menm mwen repanti. Mesye fè wout ou tande kontinye pi devan wa jwenn yon lòt fanm ayisyèn tande. Men cheri se m te vle cheri mwen ta banm yon chans kanmenm oh oh jan medam sa yo ye kounya mesye. A kisa w prepare menm? Li bon wi. Monchè, ji madanm nan te prepare pandan m te la a wi Black Fefe. Ah ok. Li kapab nan manje goute a tou wi. Bon. Ok Black Fefe. Ooh mèsi anpil wi pè a. Anben Black Fefe te m pran pou ou pase piyon pa la. Ok. Kounye a madanm nan ou menm ou pa konn kot madanm nan pran? Monchè Black Fefe kot map di w sa, m pa konnen kot madanm nan pran. M te soti, m t al nan jaden, lè map tounen Black Fefe m jwenn madanm nan a 2 valiz. Lè map pale ak madanm nan m pot ti flè pou madanm nan Black Fefe. Li pa fiskare m a flè yo, li di m konsa gen 2 chwa. Se swa l pran yon valiz oubyen l pran youn. Black Fefe madanm nan pran valiz li, li vire. Ooh! Leon, li fon chalè an menm tan. Well! Ay! Black Fefe, ou konnen. Bagay yo terib nan menm kounye a Black Fefe. Ou pa bezwen di m Pè Leon kòman. Kòman. Ay, Pè Leon. Pè Leon, m on ti jan, Pè Leon. Sa w gen la Black Fefe? M on ti jan, m pa ka, m pa konprann. M wè peyi a ble wi, Pè Leon. Peyi a ble menm? E. Yon ti do m grate m, Pè Leon. M pa konprann mwen. Anben Black Fefe ou pa benyen maten an? Monchè, pè a, e pa tout bagay pou di pè a, monchè. Pè Leon, monchè, m benyen, Pè Leon, men ou konnen. Yon ti jan. Vre Black Fefe. Anben Black Fefe ou prale? Pè Leon, Pè Leon. Black Fefe, sa k ap pase w? Oh! Black Fefe, pa w tonbe Black Fefe! Black Fefe, sa w gen la? Wi cheri, m te ba w la maten an sòf ou pa t la. Ah monchè, m bezwen, m ap bezwen w pita wi. M bezwen w, m gen yon pawòl enpòtan pou m di w sòf ou konnen. M bezwen soti avè w sòf m ap bezwen w pita. Hein? Ya monchè ou konnen, ou konn kòman bagay yo ye. Wi sa wi. Woy! M touye! Kiyès sa ou touye a? M touye kaka. M touye. Kiyès ou touye a? M touye. Woy! M touye. M resi pran Black Fefe. Al lakay la. Jan l visye. M pran l. Black Fefe ou touye Black Fefe? Wi, m touye. Gade, gade. M touye. Ah monchè, ou pa mesye. Woy! Nou fè kou a. M pran l. Ah monchè, nan yon ji m pran l. Al lakay la. Nan yon ji. Ou tchwe l. Al lakay la gentan chita lakay la yo pa m rele m li di m. Misye tripotay, nou fè kou a. Nou fè kou a. A patnè m, m pran l. Mezanmi oh! Woy! Pèpè ap piye w la, gason. Gad souf li la, woy. E m ap piye l la, woy. Ay, gason. Rete la. E m al achte yon lèt. Mezanmi. Woy. Yo tripotay, yo visye. Li pa kwè, li pa kwit, l al bwè ji lakay la. M touye kaka. Misye tripotay. Ah, ou konnen patnè m touye. Nou fè kou a. Ay, ay, ay. M touye, m santi m rejwi, m touye kaka. Nou pran misye. Ou si pwazon sa ou bay misye a, li touye misye vre? Wi, pwazon sa, yon pwazon orijinal. Ah? Dyab, nou touye kaka. Depi ou touye l. Touye l. Ou bon, ya bon misye. M te di w, chonje avan m te di w m t ap touye kaka. Ah, ou bon fè kou avan m vre monchè. M touye l. Ou genlè, ou te aprann byen. M touye l. M santi m kontan, m rejwi ke m touye l. Non, misye bay pwoblèm, nou fè kou a. Veye m twòp. Epi, sa w wè a. Kounya, tout bagay ok. Ay. E li. E sèl li menm ki t ap bay moun pwoblèm. Ah, misye te ba n plis pwoblèm nan geto a wi. Sa l ye. Dja, nou cool nan geto a. Gade, fò n al foule yon gwòg sou non misye, paske nou tchwe l. Ou deja wè sa ye, patnè m. Gwòg li ye. Gad malpwòpte sa fè la mesye, misye manke touye m vre mesye. Hey! Se pa kouri la granmoun nan touye m mesye, sa granmoun sa gen nan mouda l mesye. Mesye, sa m fè la mesye, m nan cho. Men granmoun nan pati dèyè m a manchèt mesye. Se pa bon pye m la m mouri. Ay gèt man. Yo di nan men m la, e sa m fè mesye. Bon si pè a wè m pap koupe tèt mwen, li pa kite m wè m. Mesye o, vakabon an pèdi m. Men, vakabon sa, m ap koupe tèt li kanmenm. M ap koupe tèt vakabon sa kanmenm, kanmenm. M ap pran l. M gen pou m rankontre avè l. E pa li k Bondye nan syèl la, yon kretyen vivan li ye. M ap pran l. Se sa, David. David, se sa. M pou travo w, ou kouri. M ap pran w. Kounye a, koz ou menm ki fè m ap plimen boutèy jodi a, David. Koz ou menm. David, pa gen pwoblèm. David, mwen di w pa gen pwoblèm, David. M ap fout met manchèt sou ou mwen menm, wi. M ap fout met manchèt sou ou, David. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Sa m ap gad la? Sa pa Black Fefe? M kwè Piyon di misye mouri. Zo, vye m pale w menm. Sa, mesye, gade mò sou moun, fò nou sere boulon nou wi. Gat misye mesye, m tande k mouri menn, gat misye. Pè a. Kòman nèg ye la, Black Fefe? Pè a, bagay yo pa bon pou mwen, pè a. Bagay yo pa bon, pè a. Men Black Fefe pa pa janm wè w depi avanzyè ou sot lakay la. Pè a, fò ti chita, pè a. Paske bagay sa yo, ou granmoun mwen lontan, men bagay sa yo se yon bagay m ta rakonte w, pè a. Bagay yo difisil pou mwen. Men sa l ye la menm Black Fefe? Mesye Pè Leyon, gade avanyè. Poutèt mwen di w pou m wè piyon ap fimen, yo mete kouto bò kou m pou sa, Pè Leyon. Wi, Black Fefe. Men koulye a la, Pè Leyon, aprè m ay lakay ou, on ti ji m bwè, m pran pwazon, Pè Leyon. Ey! Men pa di m Black Fefe lakay mwen. Mwen m pa konn sèvi a pwazon lakay mwen non Black Fefe. Pè Leyon, m vin konprann kòman m fè pran pwazon an. M pran pwazon an konplomis e piyon ansanm avèk lòt nèg ki t ap fimen an. Kòman Black Fefe piyon wi! Monchè Black Fefe, antoulèka m pa ka gad bagay yo konsa Black Fefe. Si se piyon avèk eskolit li yo o m pa konnen ki ba ou pwazon, m pral lakay la fò m konnen kòman travay sa fè fèt Black Fefe. Lavi m an danje Pè Leyon, lavi m an danje. Black Fefe antoulèka m pap ka rete non. Te m ale pou m al òganize pou m konnen kòman misye fè ba ou pwazon an Black Fefe. Anben pa gen pwoblèm non pè a. Monchè Black Fefe, pran kouraj. N ap wè Black Fefe. Dakò Pè Leyon. Oh, madan Pè Leyon, kote ou prale ou prese konsa? Oh, kote moun pral la wi. Wi. Bonswa madan Pè Leyon. Bonswa, kòman ou ye, sa va? Mwen trè byen wi. Kòman sante a ye menm? Ou konnen, nou la nou poze nou. Bon, apa mwen may lakay Pè Leyon m pa wè w madan Pè Leyon. Non, m pa lòt bò ankò non. Ou pa ka. Pè Leyon pa di m pa lòt bò ankò. Pè Leyon ap di m, Pè Leyon di m ou pa lòt bò ankò men madan Pè Leyon, ou pa ta lage Pè Leyon konsa non. Enben e pa mwen k lage l konsa, se li k lage tèt li ladann, e pa mwen menm non. Sa Pè Leyon, granmoun kon Pè Leyon, nan kisa l lage tèt li la? Ah bon, ebyen sa w panse, granmoun tankou Pè Leyon l pa nan anyen. Ou menm se sa w panse, men mwen menm se pa sa m konnen non mwen menm. Sa m konnen an pi fò pase sa w panse a wi. Avan yè m parèt lòt bò a m wè jan m wè granmoun nan ye a, jan m wè granmoun nan ye a madanm, ou pa ta fè l konsa madanm. Men m pa fè anyen non, se li k met tèt li nan sa l ye a paske Pè Leyon chaje fanm nan lari a. Pè Leyon k chaje fanm, ak kisa Pè Leyon ap panse fanm sa yo? Jodi a fò l di m kote l jwenn pwazon sa. Pase m kontre a Black Fefe, Black Fefe di m konsa, Piyon ba l pwazon. E mwen, m sonje m te wè Piyon te bay Black Fefe. Bagay sa m pa ka fin konprann li non. Jodi a fò Piyon di m kote l jwenn pwazon sa l bay Black Fefe. Piyon, apre Black Fefe te tonbe la, m apre m kontre a Black Fefe. Black Fefe di m konsa, l al lopital, yo di se yon pwazon l pran. Avan yè m wè granmoun nan, granmoun nan ap rakonte m, lè m rive m ap pale ak granmoun nan, se yon sèl bagay m tande granmoun nan ap di, oh Ketlove, Ketlove lage l, kounye a Ketlove lage nan plimen boutèy, nan plimen boutèy, kounye a konsa w kite granmoun nan. Monchè ou konn sa k genyen, ou kòmanse nève m la, ou gate sanm la avèk pawòl tounen lakay mwen sa. Bagay sa pa enterese m afè bagay tounen lakay mwen. Antouka ou konn sa k genyen, afè bagay w ap pale m de plimen boutèy, ke se dyoke bagay sa yo, pa enterese m. Non, w ap tounen jwenn Pè Leyon, paske Pè Leyon pa ka ret konsa. Granmoun sa ou pa ka fè gwo krim sa pou w lage yon granmoun nan tristès sa konsa non. Granmoun nan pa nan tristès, bon l gen lòt fanm. Bon chèche lòt fanm yo rezoud pwoblèm nan. Ou wè madan Pè Leyon, sèl bagay m ap di w Pè Leyon, ou wè jan djòl mwen long lan, pa kite l fin long nan ou menm non. Li deja long deja. Pa kite l fin long nan ou menm non, paske si w pa tounen al jwenn Pè Leyon kite djòl sa long sou ou, li p ap bon pou ou non madan Pè Leyon. Si w pran l ap long, l ap long sou tèt ou, pa sou mwen. Non. Madan Pè Leyon, m ta swete w tounen al jwenn Pè Leyon. Enben oke. Pa gen pwoblèm non madan Pè Leyon. M al nan wout mwen, ou vin gate sanm la. L ap viv. Se pa mwen ki ba li l. Non, jan m kontre avè l. Mwen m jwenn Black Fefe. Poutèt m konnen depi m te fin ba l lèt la, l pa twò pi mal, li ta ale. Men l di m konsa, se ou menm avèk zanmi w ki aranje ki ba l pwazon. Bon m di w papa, e si w pa t wè e yon ji m te ba li, ki bò m te jwenn pwazon sa? Bon Piyon, Apre w te fin tchwe Black Fefe nan men m la, kisa m t ap fè Piyon? Kounye a tout ti enterè m gen pou m konbat avè w e yo m ta pral vann pou m antere Black Fefe wi Piyon. E m pa t ap kapab sipòte cho sa avèk fanmi Black Fefe non. Bon papa apa w soti pou m pot chay li? E pa m soti pou m ba w pot chay li. Paske li di se ou menm. Jiska mentenan m pa janm konnen si w pa endepandan devan Black Fefe paske l di m se ou menm ki ba l pwazon an. Men se pa t yon ji m te ba li devan an. Mwen m te wè se yon ji paske m te voye w al chache l. Men Black Fefe di m se ou menm ak zanmi w ki ba l pwazon an. Se pa mwen menm ki ba li. Piyon! Fè respè w Piyon! Pase mwen menm, m p ap pran prizon pou ou non Piyon! Ou se pitit mwen se vre, men tande lè m pale avè w pou w pa fouye w nan nenpòt bagay. Pase zanmi sa yo w ap fè a yo p ap mennen w al pyès kote non. Li lè li tan baz pou n chanje baz la wi. Claro, fò n chanje baz la. Pase kouto, manchèt, bagay sa yo, baz la kòmanse yon lòt nivo. Ban m di w Tòbòy, si nou te gen zam, lè konsa Black Fefe te mouri deja wi. Li te li te mouri, li te kanal deja wi. Wi se sa, oh. Si m gen zam, m t ap annik kwaze misye lè fini m lage misye atè, ou wè sa m vle di w la. Misye yon bagay konsa l ye pase zam nan, nou sipoze gen zam nan nan geto a monchè. Sa l ye. Ou wè lè w gen zam nan, tout moun ba w respè w. Yo ba w respè w, yo pran w pou yon gwo. Pase baz PPD sa a pa pè danje li ye, pa gen moun nou pè. Tèt frèt tout bagay, zam nan. Pa gen afè kouto, ti kouto, ti manchèt, pa gen bagay sa a. Ou konn, m ap jere sa, ou konnen m gen gwo kontak, m ap jwenn zam nan. M ap, n ap fè kotizasyon n achte zam nan. Pa gen pwoblèm. Epi yon kadè, nou ame nan zòn nan. Ou wè sa m vle di w la? E sa n ap fè. Wi, pase PPD sa a, e pa pè danje l ye. Pa gen moun nou pè. Avèk kouto, gen danje n ap pè. Men la a, depi n gen zam, nou pa gen anyen pou n pè. Mesye o! Gade sa ki rive m. Men jodi a m konnen jounen an p ap pase pou m pa rankontre ak Ketlove. Fò Ketlove ban m yon dènyè chans. Mezanmi! M la, Ketlove kite m. Jodi a e la pou Ketlove pase, la menm! O Bondye! Wè Ketlove vin jwenn mwen non! Oh, sa pa kouzen m? Hey, kouzen sa w ap fè la? Young man, sa k ap fèt menm? Nou byen la, n ap pran ti van, ou konnen lakay la genyen anpil chalè. Ou pa janm pran nouvèl granmoun nan menn? Ki granmoun sa? Pè Leyon menn. Ah! Sa te genyen? Granmoun nan e de men nan tèt, manchèt li bò kote l, l ap kouri moute, kouri desann. M mande sa l genyen, oh, madanm li kite l. Kè m fè m mal pou granmoun nan wi menn. Nan moman w ap gade pou wè granmoun nan fin rive nan laj sa, se lè pou l ta repoze l, pou pitit li ap okipe l, lè w gade byen pou wè granmoun nan, l ap bay tèt li pwoblèm nan fanm, a wè m jwenn avèk yon boutèy oh li pral mete vyann bande. Kounye a pou m di w menn, medam sa yo menn, se konsa yo ye, depi yo gentan konnen yo ka, granmoun nan ka fasilite yon bagay, w ap wè tout ap pot boure sou li. Ala mwen menm ki rele tou gaye yo pa ka rive sou mwen. Paske yo gentan konnen mwen m p ap nan bay e pawòl m ap ba yo chak jou demen, demen, demen. Lè yo gade yo wè sa y a ret nan wòl yo pou kò yo. Ok Keisha pitit mwen, kòman w ye? Mwen anfòm wi kouzen, sa w fè atè la? Monchè Keisha, konnen Ketlove kite kay la, jodi a m chita la Keisha, fò Ketlove pase la menm. Pa di m si se yon fanm ki kite w pou chita atè nan sitiyasyon sa mwen w ye la. M pa ta kwè yon bagay konsa pou yon fanm pou vin chita atè konsa bò yon lari. M pa kwè bagay sa menm. Kouzen ou pa ka kite lanmou ap fè w fè tenten konsa pou vin chita bò yon lari konsa. Li p ap bon pou ou. Kouzen pa kriye kouzen. A kouzen pa kriye. Se mwen ki ta pou di w. A kouzen. Konsole w kouzen, konsole w. Konsole w kouzen, ann ale, ann soti atè. M p ap janm jwenn fanm sa ankò. Ketlove! Ketlove! Bonswa cheri. Bonswa, sa w fè la? Bon cheri, malgre tout sa k pase, jounen jodi a, mwen pran yon desizyon pou tounen nan kay la. Tounen nan kay? Ki bò? Cheri, an verite, ou wè sa ke m ap di w la, depi lè w pati a, m pa dòmi, m pa manje. Ebyen dòmi pa nan je w pa grangou, e tou nòmal pou w pa dòmi pou w pa manje. Men si w te dòmi nan te nan je w te grangou, w t ap manje. Men cheri, m kwè lavi a e pa konsa l ye. Avan mwen avè w nou te ansanm, nou te gen yon antann. Mwen te chwazi kontize w pami tout jenn fi ki t ap viv sou katye a. M pa kwè jounen jodi a nou rive nou gen yon timoun ansanm, n ap viv, fwaye nou byen fonde. Pou e kounye a pou chwazi kite kay la cheri. Ebyen e kounye a w fè tenten an, se kounye a m kite l, si w te kite l depi, si w te gentan fè tenten an depi anparavan, m t ap gentan kite l depi anparavan. Cheri, m ta vle w konprann mwen. Gade pou wè ki valè efò ke mwen fè pou mwen avè w fwaye nou kapab rete soude jis nou ka rive gen piyon pou n ap viv ak piyon nan kay la. Se yon modèl pou nou ye pou piyon. Ey, banm di w bagay, preche m w ap preche la. Chalè a cho m bezwen al benyen. Di sa w vin di a vit epi pou m ka al benyen ok, ou pale twòp. Kèt kot raketè sa ap soti li pa janm rive sou. Yo, men machandiz la wi. Ou konnen m pa ka rete anpil la pa vann sa pou mwen an baz. Degaje w m ale. Bon cheri, antoulèka, sa m vin di w la, mwen vin remèt ou kè m cheri. Li vin remèt mwen kè l. Cheri, s on dènyè desizyon ke mwen pran. Sa e, e sa kè w la? Cheri, se li m pot pou ou cheri, se li m ka ofri w. E sa kè w? Cheri, sa plis ke kè m. Monchè, ou konn sa k genyen, al avè l tande, al avè l. Ale, fè, fè zèl, fè zèl, fè zèl, wi, fè zèl, fè zèl, fè zèl, ale. Enpav. Non, solèy byen cho, moun nan vin annuiye w, vin pase w. Kounye a ti flè sa l pote a la, li panse sa ka fè m bliye tout tenten sa l fè, tout stipid sa l fè a, tout bagay sa l fè a la. Moun nan vin gate sanm monchè. E konsa yo ye wi. Lè yo gon moun nan men yo, yo p ap pran swen moun nan, yo p ap bay moun nan tout valè l merite non. Kou moun nan vire l ale, lè a yo vin fè ti je yo chèch, mache a yon ti flè, o l pot kè. Si m poko janm se, m poko janm ri konsa. Moun nan pote yon ti flè, l di l pot kè l vini. Vin gate sanm la. Bon bagay nan men w la wi apa. Fè rapid, fè rapid, m pa ka rete m prese m ale m. Ah bon ok ok, mèsi anpil wi baz. M pap rete non papa, dile rapid li fèt m ale wi baz. Ok, respè wi tchou. Ha! Kounya m pral gen kontwòl zòn nan. Kounya la, zòn nan anba kontwòl mwen. Avèk sa, kounya e tòlbòy li ye nan zòn nan. Ya. Bonswa matmwazèl, kòman w ye? Bonswa pè a, kòman w ye? Pa pi mal non. Monchè, chita non. Sa k pase menm, kòman w ye? Mwen figi w tris anpil wi. Monchè matmwazèl, m ka di w e w menm ki gen sitirans la lakay ou ki pèmèt Ketlove ret lakay ou toujou. Non, m pa renmen lè w di sa paske nan jan m te wè Ketlove te ye nan lari a, m pa t ka kite l nan lari a paske se fanm parèy mwen li ye. Paske li esplike m ke ou fè l yon pakèt de seri de bagay, se poutèt sa m vin kote w jodi a, pou w ka esplike m sa w fè l yo, èske sa l di m ou fè l yo, èske se vre? Bay. Monchè, m pa kache de di w matmwazèl, mwen m pa fè Ketlove anyen non. M vini m jwenn li avèk 2 valiz la, li di m se chwa m fè yon chwa la, pou m pran youn pou m ale oubyen li menm li pran youn. Lè m di l m p ap fè yon pa, li pase men li ranmase valiz li l ale wi. Ebyen ou pa fèl anyen, jan lap esplikem yon pakèt de seri de bagay, di ke ou pran fanm sou li, bay sa yo, li kenbe w a fi, m pa kwè sa yo se tripotay. E pa vre non matmwazèl. Mwen menm m pa janm konn nan sèk pyès fi non, sèl Ketlove m gen pou tout lavi m wi. Paske ou fè l on bagay ki grav, paske tout sa m di l, m konvenk li pou l vini bò isit la pou l vin jwenn ou, l di m non l p ap vini. E pa vre, se yon moun ki ba l tripotay la. Mwen menm, li pa t menm gentan rakonte m ki moun ki ba l tripotay la, kisa yo di l. Senpleman m konnen gen yon nèg la nan fwaye a, misye se sèl dife sèlman l ap mete. Non, ou konn tann yon bagay tou, paske yo konn di lafimen pa konn soti san dife, paske si l vin tande koze sa yo, epi yo pot prèv ba li ankò, l ap oblije pran, se fi l ye. Enben oke matmwazèl. Byen, m ale. Enben, n a yon lòt lè ankò. Yon lòt fwa. Oke. Yo, se pa konnen m pa konnen se ou menm ki fè madan Pè Leyon kite kay la. Si w gen malè ou pa pale a madan Pè Leyon pou fè l tounen nan kay la pou l al jwenn Pè Leyon, li p ap bon pou mwen avè w non. E se pa konnen m pa konnen se ou menm e m konnen se ou menm ki fè sa. E degaje w fè fanm nan tounen nan kay la wi. Si li pa tounen ou fè m pèdi granmoun nan, li p ap bon pou mwen avè w non papa. Ou tande sa m di a? Anvan m pale avè w menn, kote w met men nan la papa? E kraze m t ap kraze w pou m fè w tounen, pou m fè w fè fanm nan tounen al jwenn madan Pè Leyon. Sa fini tou, ki tenten sa w ap vin di m la? M pa konprann. Ou vle konprann mwen? Wi, m ta vle Ou vle konprann mwen? Paske m pa konprann ou, m wè w vini ou met men nan kòlèt mwen, m pa konprann. Wè, se dènye fwa m pale avè w pou fanm sa, pou l tounen al jwenn Pè Leyon. M p ap pale avè w ankò on dezyèm fwa ankò non. Jou m pale avè w, w ap gade, w ap gade, w ap wè sa k ap rive w papa. Sa k pase misye la? Sa k pase w la menm? Ou bezwen konn sa k pase m? M ta bezwen konnen paske m pa konprann. Kite fanm nan pa tounen pou wè. Ki pawòl w ap ban m la? Sa m konn de relasyon Pè Leyon. Kite fanm nan pa tounen pou wè. Yo bon sa k pase w la? W ann kot madan Pè Leyon rete menn, si w bezwen fanm nan al koze a fanm nan menn, ki bagay sa w vin di m la papa? Kite fanm nan pa tounen pou wè, w ap wè sa k ap pase m ansanm avè w. Kite l pa tounen pou wè. Ou konn sa k pase? Poze w tande. Poze w. Avèk bagay madan Pè Leyon sa poze w. Pase sa m wè m ta fè w la l twòp pou ou frè m. Ale tande papa. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, m ap tann ou. O Bondye, nan kisa m pran la? Oy, Kedlove! O Bondye, èske w te met lanmou sou latè? Se pou l te met tristès nan kè nou oubyen lajwa? Gad yon move pas m ap travèse la a. Mwen pa konn sa pou m fè ankò. Tout sa m fè kanpe kont mwen pou moman sa a. Koz Ketlove. Bondye kilè w ap di yon mo? Fè Ketlove tounen nan kay la non Bondye. M ta kontinye ba ou glwa lonè ou merite. Oh papa sa w gen ou an tristès konsa sa w gen. Monchè Piyon, m pa kache de di w pitit gason m, ou wè depi manman w kite kay la, anyen pa pase byen pou mwen non Piyon. Mwen nan yon soufrans, mwen pa konnen kisa pou m fè ankò non pitit gason m. Se sèl ou menm ki tout fòs mwen. E menm chita ou pa vle chita nan kay la ansanm avè m. Pitit gason m, monchè, tout sa m ta wè devan m la pou m ta santi m pi alèz, se manman w ki ta pou tounen nan kay la. Pitit gason m, chache yon fason pale avèk manman w pou mwen, pou l ka retounen nan kay la, paske m pa konn sa pou m fè ankò non. Ou konnen papa, mwen m ka difisil pou m rive sou li, pou nou wè menm li dwa mal pou al pale avè l, men pou sèl mwen m gon solisyon. Ketlove? Ketlove? Wi. Vin pale w silteplè. Pran chèz ou an ti chita. Bon, Ketlove, m bezwen fè yon ti pale avè w. Bon, pou sa m rele w la, m rele w pou m pale avè w de yon sijè pou m konnen kisa ou gen avè Pè Leyon. Paske Pè Leyon jwenn mwen talè a, li di m ke m soutirèz. Fò m konn nan ki fason ke w vin lakay mwen jodi a, menm si se pa jodi a w lakay mwen, ou lakay mwen byen kèk jou, men ou te ban m esplikasyon men m pa t janm konn vrèman koze a. M vle pou w di m vrèman koze a. Bon! Sa w di m nan se yon bèl pawòl paske depi m la la m antre m potko janm pale avè w pou m di w egzakteman ki pwoblèm m genyen. Pwoblèm ke m genyen se yon se paske m vin aprann konnen ke Pè Leyon gen lòt fi. Mwen menm si m sensè ansanm avèk li, li menm li gen dwa pou sensè ansanm avèk mwen. Si ke li pa dakò pou sensè ansanm avèk mwen, mwen p ap ka viv menm kote ansanm avè l. Ok m konprann ou nan sa ou di m nan. Men èske moun nan ki di w sa li te bare Pè Leyon avè yon fi oswa anndan kay li te bare l? Non, li pa t bare l anndan kay, men jan l te moutre m foto a, e ke foto a pa p ban m manti paske li te moutre m avèk fi a devan vrèman. Non. Tout moun ka pale avè yon moun. Ka kanpe nan lari ap pale avè yon moun. Sa k pou di w, moun nan ki vin pote tripotay ba ou a, oswa m pa konn si s on fi, si s on gason, sa k pou di w si se pa renmen l renmen w, oswa tou si s on fi, sa k pou di w se pa Pè Leyon l bezwen. Depi w wè ou pran tout, ou pa fè strès la, ou pa konn bagay konsa. Men, men pa pa yon kondisyon. Pou m ba ou bagay la, fò w rilaks, fò m pa wè w ap mache an tristès ankò. E vre pitit gason. Wi. Men sa w ap ban mwen la, di m li non pitit gason. Lè fini, moun pa vle lè w vin la kwè m ap vin jwenn yon tristès, bagay, panse lè depi w pran bagay sa, e tout tan ou rilaks. Men ti gason, di m ni. Pase, men ti gason, m pa kwè sa pou ta ban mwen la ki ta pou rete m pi byen, e ta manman w kote l ye a pou ta mennen l ban mwen ki ta pou rete m pi byen, pitit gason. Non, sa m pral ba ou a pi enpòtan toujou. Menm si manman m pi enpòtan, plis toujou, men yon dezyèm. Sa depi w wè ou bay li, enpòtan. Enben ti gason m di m ni non. Papa, yon ti bòz m ap ba ou. Piyon sa ye piyon! Bòz! Yon ti bòz. Piyon! Piyon! Sa w di a, li kapab reyalite, paske men m pa konnen. M pa Paske gen dèfwa, jèn gason yo konn nan lari a, yo bezwen ke pou yo itilize w mal, yo konn chache, y ap ba w pawòl sou mari w jis pou a mari w pou yo ka griyen dan sou ou. Mwen nan jan y ap di m, m wè se pa y ap di m. Pè Leyon ye, si w pa fon fason pou tounen al jwenn Pè Leyon, Pè Leyon ap mouri. L ap bwè kleren nan lari a, fimen, pale pou kont li, pa manje, pa bwè, bagay sa yo, yo ban m pwoblèm anpil. Bon, m tande tout sa w di m yo wi, men ou konnen, m ap pran yon ti tan pou m reflechi, paske konnen m pa ka fè bagay yo brèf konsa, fòk mwen pran yon ti tan pou m reflechi. Paske menm ke l vini, se vre, mwen ka gen dwa pa twò al ansanm avèk li, paske konnen m pa fè bagay yo konsa, fòk m reflechi avan. Aprè, selon jan sa ye, mwen kapab retounen, paske ou konnen. Ebyen, Ketlove, m byen kontan ke ou tande m. M ta swete ke ou fè sa pou mwen, paske si w pa fè sa pou mwen, Pè Leyon ap mouri nan men nou nan kay. L ap mouri nan men nou. M ta swete ke ou fè sa pou mwen. Menm si ke lè l vin la, ou pa ale avè l, men w ap pale avè l nan sans pou l konprann ou, epi pwomèt li ke w ap al jwenn li, ke w p ap kite l. Se konsa. Sa k gen la Tòtbòy? Sa k cho? M gen kèk tan m pa tande bri w nan. Ah nèg la wi. Woy! M pa t di w li t ap vini? Oh! A pa gen bagay kounye a? Yo, m te di w li t ap vini. Sa e twòkèt la chala dèyè. Tèt chaje mesye, men kounye a baz la yon lòt li ye vre mesye. Yon lòt li ye, ay m te di w li t ap vini dja. An m di w Tòlbòy, lè yo di w pa pè danje a, La, zòn nan nan kontwòl nou. Ou konnen? Bon, m di w. Ki danje n ka pè, nou gen nan men nou. E sa l ye. Bon, m di w. Bon bagay, kounye a la, nou gen bagay nan men nou. Fò kòb antre nan baz la. Sa, nou gen nan men nou pou n fè tout sa n vle. Yo, m pral moutre w kou an pou tire. Sa l ye. Zam nan, lè w kenbe l nan men w, ou pa kenbe l konsa. Se kenbe l a frap. Kenbe l konsa. E pou dwèt ou toujou la. Toujou la. Pa fouye dwèt ou anndan non. Kisa? Si w fouye l anndan, ou ka fè aksyon san konnen. Pou dwèt ou toujou la. Epi, lè w ap tire, ou kenbe l konsa. E lè w tire l konsa, sa a la pou vize kote w ap tire a. Epi, lè w ap baskile, w. On fi m te sitèlman renmen, fi ki sitèlman dous, pou fi sa ale kite m. Men kounye a e raje kounye a ki fanm mwen. Ale kote m pa janm pase lè m ansanm ak Ketlove n ap viv. Men kounye a gad kote m chita. Oh granmoun, sa w fè la menm? Epa kote m konn wè w chita menn, sa k regle menn, sa w fè la? Fò w kenbe l a djanm, met gason sou pou kenbe l, poutèt lè katouch la ap soti, li ka rale w, l ap souke w, ou kenbe l djanm, e lè l souke w la tou katouch la ka pa al dwat, men lè w tire konsa, ou met gason sou ou tire l, sa w vle fè a w ap fè l. Ban m fè w mwen, ban m fè w mwen, ban m fè w gade, ou konnen lòt bagay. Ya, m panse ou konn tout bagay dja. Di m, gade, ou di m kòman m fè. M pa nan kenbe l konsa. Kenbe l djanm. Ou di m kenbe l konsa. Djanm. Fini m fè sa. Epi. Ou di m, lè m pral fin rale. E lè w gen sa nan men w, ou gwo nèg, pa mete w ou mòl bagay, mete w ou gason ye. Sa l ye. Ya. An men dja. Ou wè sa m vle di w la, e konsa pou fè. Ya, ou konnen jodi a fò n brase men, lè baz la mande fò l gen lajan. W al brase. Jodi a n ap soti kanmenm, n ap soti kanmenm. Lè m ap tire, m ap pran san m, m pa nan fè tèt cho. Pou m ka byen konprann sa m ap fè a. Ou konprann sa m vle di w la? Ou konnen, jodi a, ap gen lajan kanmenm nèg pral pran lari. Sa l fè l fè. Pa pè danje l ye. Nou pa gen pwoblèm non tchò. Men, ou wè sa m vle di a, ou ame. Dja ou gen nan men w. Ya ou mèt brase, al brase lari a Djo. M ap tann, m ap tann sa w pote. Pa gen pwoblèm bòs. Respè. Ya. Ou konnen papa. Men, Wozo la. Ya, m ap vini frè. Ok. Monchè ti gason m kot m ap di w sa. E madanm mwen k kite m wi. Talè, talè. A pou fanm wè ta sa? Monchè! Non, anraje. M pa nan radòt avè w tande. W ap ou mande m pou m esplike w, m ap esplike w kounye a w vin fawouchè m pa vre? Talè, m konnen w, dayè w p ap ba l kòb. M p ap ba l kòb. Mwen k te di w sa? Lè w resi ba l fo espageti, w ap kontwole konbyen fouchèt espageti a genyen. Nòmal. Mesye. Nou pa respekte granmoun menm nou menm. Ou pa fouti jwenn yon lòt fanm pase ou twò bourèt. M ap fout nan kaka avè w tande. Tande jenn gason. Oh oh! M ap pran w. M pa rankontre avè w ankò. Bandi kote w ye? Gade lè jenn gason an. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Bonswa madam. Bonswa. Kòman w ye? Mwen trè byen wi. M byen kontan ke w vin la, men chèz chita pou nou ka pale. Mesye Pè Leyon, m byen kontan ke w vin la. Paske ou te di mwen se yon soutirèz. M pral rele madanm ou pou ou, pou pale a madanm ou, si ou te ka ale avè l menm, paske m t ap byen kontan ke pou nou te retounen. Wi se sa madanm. Pito w fè sa pou mwen paske se mwen k konnen kisa m ap sibi. Ebyen pa gen pwoblèm m ap fè sa pou ou, tann mwen la. Chita. Bonswa. Bonswa Ketlove. Bon, aktyèlman, men dam nan m mennen l ba ou. Konnen. m la, ou te di m soutirèz ke m ap rantre anndan, n ap pale nou menm, m pral regle kèk bagay. E si sa posib tou pou m fè malèt li, m ap fè malèt li, m ap vin avè l pou nou, si n ap prale, n a tou ale. Ok, mèsi madanm. M ap kite nou m anndan. Ok. Si nou bezwen m, n a rele. Ki desizyon w menm Ketlove? Ketlove, menm dòmi m pa ka dòmi non. Chak tan se avè w m ap panse Ketlove. Ou wè jodi a, mwen vini la, se pou pran yon dènyè desizyon pou w ale lakay la Ketlove. Ou wè Ketlove, toutetan w pa la, ata pye bwa m ap gade nan lari a, nan tout fèy bannann pase nan jaden an, e non w mwen Ketlove. Bon, bon, bon. Bon, bon, bon. Ketlove, ou sitèlman aktive nan mwen, tout kote nan kò m wi, ou nan tèt mwen, ou nan je m, ou nan kè m. E ou wè Ketlove, men ki kote m pote non w Ketlove. Chak m wè non w, se yon lòt rèv m fè wi Ketlove. Ketlove, pou m byen di w, menm nan bra Vèna m ye wi Ketlove. M pa t menm di w ri la ou vin fè m ri. E pa ri Ketlove, se yon bagay serye m ap di w la wi Ketlove. Ou wè pou m ta kwè ke w pa gen yon lòt fi pou m ta retounen lòt bò ankò? Ou konn ki pi gwo sakrifis pou ta fè pou mwen? Pou m ta wè ou vini ansanm avèk David pou David ta vin la pou l ta di m sa k te fèt la li te manti. Aprè sa nou youn menm nan sa w di yo la a, yo pa enterese m. M pa konn sa w panse. Cheri, m ap chache òganize sa. M ap òganize sa kanmenm, cheri. M ta byen kontan paske toutotan w pa fè l, m p ap tounen. Mwen sou pwojè a. M ap travay pou sa. Men cheri, pito w tounen nan kay la. Lè w rive lakay la, epi m al dèyè David, cheri. Oh non, oh non, oh non, pa fè m sa. Lè w fin fè l, m ap tounen. Kounye a la, lè w fin di m mèt fè l, lè m fin tounen, kounye a la, tout bagay tonbe nan dlo. Antouka, w konn sa k genyen, si w vle m tounen, sa m di w fè a fè l. Cheri, silvouplè, rann mwen sèvis la. An nou tou ale epi. M pa gen sèvis m ap rann ou. Sa m di w la fè l. Si w pa fè l, ann tou kite sa la, n kite l kote l ye a. Cheri, rann mwen sèvis la. M pral, pandan w rive lakay la. Tande, ban m di w bagay granmoun, ou genlè pa tande. M tande! Non, si w te tande, ou pa ta ka di m menm bagay la ankò. Lè m rive lakay la, m pral dèyè David. Ann ale, lè w rive lakay la, m pral dèyè David. Ann ale, ban m, ban m, ban m mennen w nan wout la pou w ka konn kote w ap fè la. Genlè kote w te ye a, w bliye l. Ann ale, ann ale, ann ale. Fè sa. Ah, misyon akonpli la. Misyon akonpli. Men, w ap travay, an m di w sa. Pa di jodi a m pa konn travay nan baz la. Genlè w ka travay wi menn. Ou enpòtan wi. Si m pat gen w nan baz la so w ap travay. Men gade ou soti ou vin avè. Respè wi menn. Epi. Nan finisman ane a kriz kolera met pye ak vitès. Nou andire pwoblèm plis pase zoranj ki gen zès. Fòk nou rele kriz vit pou n pa tonbe ak feblès. Li lè li tan pou gouvènman an pran chay nou an fòs. Se pa chita gade m nan zye pou n mezire m tankou glòs.